Vwala, bonswa tout moun, sa pral depan de lè ou pral gade videyo sa a. Nou ansanm avèk Kadwèl ki se jwè ekip Paulin Lacône nan. Kadwèl, bonswa, byenvni nan show Steady Boy la. Bonswa, bonswa tout fanatik Paulin, bonswa, m di bonswa komite lig la tou, bonswa Steady Boy. Bon, anfòm, nou la n ap batay, m kontan genyen match sa jounen jodi a. Vwala, Kadwèl, nou remake jodi a ou se yonn nan sipè eleman, men nou remake ou te sou ban an. Men kisa ki te pase? Èske se paske ou pa t antrene avèk ekip lan oubyen ou pa t nan plan kotch lan pou match jodi a? Non, se pa paske m pa t nan plan kotch lan. Nou te gen yon match ke Jeni dè Twa Rivyè te diskite Jan Rabèl nan lakou Fon Amadou. Se koz sa, fatig, li te di l p ap kòmanse avè m. M te oblije asèpte. Se kotch la k pran desizyon an. Vwala, ou moute nan match lan, ou pouse anpil, sitou nan bò dwat lan, ou benefisye yon penal e ou konkretize li an bi. Kisa sa di pou ou? Bon, sa a se yon gwo bagay, sitou lè w fenk debite yon konpetisyon, ou se yon demi, ou yon adansant, depi w poko fè gòl nan konpetisyon, ou kòmsi ou se yon flòt. Sa a pote anpil bagay pou mwen e m vrèman fyè. Vwala, e nou te pèdi premye match nou fas de Oulen nan yon remontada 3 gòl a 2. Jodi an nou arive genyen 3 a 0. Imedyatman, kisa motivasyon an ye? Motivasyon an se final Steady Boy. Sa vle di Paulin ap nan final? Wi, n ap nan final, n ap batay pou sa e nou kwè nan tèt nou, n ap batay pou sa. Non, pa kont, ekip la gen, chanpyona a gen Kriminal, gen Dimanch Maten. Sa vle di ou pa pè ekip sa yo, final tèt dwat? Non, se foutbòl. Foutbòl la, se pa nan bouch li jwe, se balon an. Depi w vin sou teren an la, tout ekip ki fè pati chanpyona a, yo gen yon sèl objektif, se chanpyon. Vwala, Kadwèl, m panse se te yon plezi pou nou te genyen w. Mèsi anpil Steady Boy, m fyè de ou e m di w kontinye fè travay la, m avè w. Dakò. Vwala, e nou te ansanm avèk Kadwèl ki se yonn nan jwè ki make pou Paulin Lacône. Fòk nou di w, nan kamera a se Woldji King k ap ban nou imaj. Fòk nou di w se gran sipò e Guericel, Guerri Communication ki tou pre Vigo Plaza, se la pou al pran sèvis ou. Gran sipò, Gary Quality Service, MVP Wireless, epi Show Steady Boy la ou menm ki vle sipòte l, nimewo a se 43 02 02 20. Pran kontak avèk mwen pou kapab sipòte show a. Mèsi tout moun. Vwala medam mesye, toujou pa kab lanmò, n ap gade Kadwèl ki se jwè ekip Paulin Lacône nan ki benefisye yon penalti la, èske mesye an pral mete l, èske l pral fè gòl lan? N ap swiv, n ap tann, n ap gade Kadwèl ki gen anfas li Herby Beauchamp, fanatik yo enpe ap tann kisa k pral fèt, abit lan sinyale, ann ale Kadwèl! Gòl! Super but de Kadwèl, Kadwèl, Kadwèl. Kadwèl medam mesye li make yon gòl la se 3 a 0.